Bonsoir tout le monde, kòman nou ye? Jodi a nou sou chanèl Eliwidji, mwen vin montre nou yon mask pou cheve jodi a. Mask sa, si cheve w abime, li sèk, li san fòs, li manke idrate, ou ka eseye mask sa paske li vrèman bon. Si ke ou santi cheve a yon ti jan sèk, li bare anpil, ou ka fè mask sa pou cheve w, paske li se yon bon mask, li bon anpil. Nou wè cheve m, sa gen plis ke 2 semèn depi ke m pa lave cheve m. M santi l sèk, mwen santi l yon jan, m santi l kòmsi li fatige. Epi m di, ban mwen fè mask sa ansanm avèk nou. E konsa gen nan nou li ka itil. Chak semèn, sou chanèl sa, n ap jwenn yon mask diferan. Nou ka eseye yo chak semèn pou nou ka wè kiyès ki plis fè cheve nou pi byen. Men chak semèn, chak mèkredi, n ap jwenn yon mask pou cheve sou chanèl sa. E si ke ou nouvo sou chanèl sa, m ap mande w pase fè yon ti abòne avèk chanèl la, bay videyo sa yon like epi pataje l bay yon zanmi, ok? Kounya, an nou al pase pou preparasyon an. Gade, fòk nou gade cheve a byen pou nou ka wè diferans ki pral genyen talè konsa. Ok? Gade byen, nou wè? Nou pral wè diferans ki pral genyen talè konsa. Gade byen. Ann pase pou preparasyon an. Nou pral prepare mask la, ok? La nou genyen 2 bannann, ok? M gen youn ki yon ti jan plis mi, epi lòt lan li menm li yon ti jan plis vèt, ok? So, tou lè 2 mi, sof ke po yo diferan, ok? Youn se bannann òganik, lòt lan se bannann nòmal li ye, ok? Se sa k fè nou wè yo konsa. So la nou pral prepare bagay yo, m pral koupe yo an ti mòso, malgre nou wè l kòmsi yon ti jan pouri, li pa pouri, ok, li jis mi anpil, e sa k fè li parèt konsa. La nou pral koupe yo, n ap rache yo an peti, peti, peti mòso, epi pou nou ka byen rache yo, pou nou ka byen blende yo, paske fòk nou blende l fen, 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 pou l pa kite ti kras nan cheve nou. Si nou pa blende l byen, Si nou pa blende l byen, rès lan ap rete nan cheve nou epi aprè, l ap vrèman difisil pou nou retire l nan cheve nou, ok? So, make sure pou nou blende li byen blende, epi pou nou, lè nou rense cheve nou pou tout jis soti kòmsi se te yon shampoo ke ou te itilize. Nou konprann? La, li gentan nan resipyan, li gentan nan ti miksè a. So, si nou gen yon ti miksè konsa, li byen bon pou nou fè ti bagay nou, pou cheve nou, ti remèd nou pou cheve nou. Men si nou pa genyen tou, nou ka blende l nan gwo blendè tou, nou blende tout bagay yo. So, kòm mwen genyen l, mwen itilize l. Men si m pa t genyen l, mwen t ap itilize gwo sa m genyen an tou. Epi m mete lwil doliv, mwen mete yon ti lèt kokoye. Lwil lan, guys, li opsyonèl. Sa vle di ou ka mete lwil ou vle. Si ou gen lwil ou konn itilize pou cheve w, jis mete lwil kokoye, tout lwil ou ka mete ladan, ok? Paske li pa vrèman kòmsi pou mete yon sèl kalite lwil la. La, m gentan pral mete l blende. Li pral kòmanse blende. M pral bagay li. Li pral fè bri, guys. Sorry pou bri an. Nou pral tande bri an ki pral blende, byen blende. separe cheve a an 4 pati. Si ou vle, si ou gen anpil cheve, ou ka separe l an 6. Bon, m te dwe separe pa m nan pi piti. Paske pou l ka byen rantre ladan, ok? So, toutotan nou ka fè l pi piti, nou gen plis tan pou nou byen fè l antre ladan, li pi bon, ok? La m ap pase, fòk nou byen mete l pou l penetre ladan, byen penetre, byen, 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 byen pase l, ok? Pou nou ka mete li byen nan cheve an, epi tou apre n ap wè rezilta l ap bay. Li bay bon rezilta, li mache byen, guys. So, nou ka toujou fè lòt pou cheve nou. M ap pote anpil pou nou sou chanèl sa, avèk ke m itilize pou cheve m. Cheve m pa t long konsa, timoun. Se ti remèd sa yo m fè chak tan ki fè yo long konsa, epi yo vin yon ti jan gen fòs. Men y ap vin pi long paske plan m se pou cheve m long, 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 long. So, si nou vle fè challenge sa ansanm avè m, abòne avèk chanèl la. Ann itilize tout sa nou wè m itilize yo, cheve nou ap vin grandi si nou gen ti kras cheve menm jan avèk mwen, ok? Sachè sa nou wè m mare l ansanm avèk li an, li bon anpil. Se li menm k ap toufe cheve a e k ap fè pwodui a antre ladan l pi rapid. Sa vle di, si w gen lòt sachè tou lakay ou, sa w konn fè makèt, ou ka mete l tou. Men si w gen sa a, l ap pi bon, ok? Paske n ap kite l pou 40 minit, ok? 40 minit pou l ka fè rezilta oubyen inèdtan. Sa va depan de tan ou gen lakay ou pou kite l. Mwen, tout tan, lè m gen tan, m kite l fè plis tan ke sa. Epi lè konsa l ap byen rantre ladan l, ok? Epi lè nou retire sachè a, n ap wè kòmsi cheve nou boukle tou, si nou renmen cheve boukle. Ebyen mezanmi, sa se te rezilta l te bay aprè. M te jis pase yon ti jèl ladan l pou l ka rete konsa jan nou wè l lan, li byen bèl, ok? Mwen te vrèman ap renmen l, ok? M espere ke nou te renmen videyo a, ke nou te enjoy li, guys. M ap tann nou pou yon lòt mask avèk lòt videyo. Bye, à la prochaine!